Ki relasyon ou te genyen avèk Pè Makati Emile? Mwen pa t gen yon relasyon vrèman ansanm avèk li. Se te abi ke mesye a te fè mwen. Kote ke li, a chak moman ke kote ke li ta vle fè de bagay ke mwen m toujou mete de baliz, m toujou tyen aske m toujou ap goumen avèk li nan ka sa, ke kote ke mwen pa t janm arive asepte, m pa t janm gen konsantman, menm yon fwa, ke kote ke li t ap chèche pou te tante fè m mal, etan done ke lè sa rive, li te menm mete presyon sou do m ke li di m kenbe sa an diskresyon, si tout fwa ke mwen pa kenbe sa an diskresyon, men kisa ki ka rive m antanke, men ki mal ki ka rive m nan sa. Alò la, sa vle di pè a joure l joure w, ou pa t janm dakò antre nan relasyon seksyèl ansanm avèk li? Non. Konbyen a konbyen repriz sa fèt? Plizyè repriz. Devan sa ou menm, ki konpòtman ou te genyen? Èske ou te pran nan presyon yo ou pa t vle ale devwale sa l fè w la? Wi, kanmenm, mwen pran nan presyon yo paske li di m kenbe sa an diskresyon e mwen menm mwen te pè paske li te di m konsa ke gen, men kisa ki ka rive m, men ki mal ki ka rive m, se sa k fè ke mwen pa t janm arive pran vwa pou li, m te jis kenbe diskresyon sa a. Men kisa ki alabaz kounya la ki parèt pete konfli an ki fè dosye a rive pran lari? Se paske mwen viktim, se paske mwen santi ke mwen viktim e mwen di ke mwen p ap rete nan silans mwen ankò, fòk mwen devwale l paske sa aji sou mwen sikolojikman, moralman, fizikman, nan tout sòt. A chak fwa ke m rete, m toujou gen tandans toujou di ke m anvi al swiside tèt mwen. Se sa k fè ke jounen jodi a mwen pran vwa sa. M di ke mwen se yon jèn ki gen avni, mwen majè e ke mwen vle pran lapawòl, ke piga moun panse ke gen moun ki kanpe dèyè m nan dosye sa, paske m wè ke mwen jèn. Mwen majè e m di konsa ke fòk mwen jwenn jistis mwen, fòk m ale jiskobou pou m jwenn jistis mwen. Gen moun ki ta fè kwè ke nan dosye sa, ou te gen yon relasyon serye e sere ansanm avèk pè a. Non, pa ditou. Pa ditou. Paske li te di m ke se ede l ap ede m. Lè ke l te rankontre m, se li menm ankò ki te menm ofri èd li a mwen menm. Mwen menm ki te konnen ke se ede l ap ede m, e li te di m ke, sa l te di m an premye, li di m konsa ke kote bèt ti grenn sa te kache. Mwen menm, mwen di ke mwen te la, m pa moun ki konn soti. Lè ke li ofri m èd li, m di konsa ke m pral di paran m sa, paske m pa sou kont tèt mwen. Li menm li di a, paran w gen lajan? M fè non, kanmenm, fò m di paran m sa. Vrèman vre, li fè demach kote ke li te voye m ale kay Mè Lacharite yo, se mè sa yo ki te peye 2 zan lekòl pou mwen nan Kolèj Sen Lwi. E aprè, mesye a fè konnen ke li peye 2 inivèsite pou mwen. Se pa sa, se pa vre ditou. Li peye yon sèl ane inivèsite. Lefè ke m vin jwenn bous lekòl lan, mwen di l sa, men depi lè a li menm, lefè ke l konnen ke m jwenn bous, li pa kontinye. Yon sèl ane lekòl. Men, m konnen ke se ede l ap ede m. Menm paran m tou osi konnen ke se ede li t ap ede m. Ok, kounye a di nou, nan, a chak fwa ke li ap, m kapab di vyole w, daprè sa ke w di, èske ou pa ta rive ansent menm pou blag yon fwa, de fwa, twa fwa? Non, non, sa pa t ke sa. Men, m konnen ke ou gen dosye nan lari an, alò, k ap fè la une, se ke pè a, li gen e 3 menaj li genyen, alò gen lòt menaj ki toujou ap fè menas de mò. Èske ou ka ban nou yon ti limyè sou sa? Èske ou konn resevwa menas bò kote menaj pè a vrèman? Wi, plizyè moun, plizyè akolit li yo, plizyè moun ki nan antouraj li. Wi, yo fè m menas de mò. Yo di ke nan dosye sa a, mwen ta pito kadav, mwen ta pito pa la ditou. E menaj pè a menm, kisa menaj pè a di w? Menaj pè a menm, li di m ke. Èske w konn non menaj pè a? Wi, m konnen. Ou ka ban nou non an? Nijenska. Kòman? Nijenska. Non, lè w di mennaj pè, nou konnen pè yo, yo nan yon fòma ki trè. Legliz la pa dakò yo gen mennaj, apa de episkopa, men katolik women pa dakò yo gen mennaj. Men ou menm, lè w retwouve w nan yon eskandal konsa, kòman w santi sa? Ou santi tèt ou? M te santi m vrèman imilyan. M santi ke valè m, valè m, dinite m, pèsonalite m pase anba pye. Paske m santi ke mwen pa moun ankò. Se sa k fè jounen jodi a mwen chwazi pran vwa ke pou m pale. Men e lòt mennaj la menm, ki relasyon w te gen avè l? Se te zanmi nou te ye, nou te konn nan menm kominote a, kòman sa? Nou menm, nou pa t vrèman zanmi, jan ke, paske nou te nan menm gwoup koral, se sa k fè ke, e se la mwen te rankontre l. Ou te konnen li te avèk lòt demwazèl la? Ki, èske sa pa t fè enpak sou ou? Demwazèl la tou, èske l te konnen pè a te konn ap. Non, li pa t konnen. Li pa t konnen, se jis pa rapò jan ke li ye ansanm avèk li, fason ke yo afiche yo, la te konn toujou montre m ke gon w lyen. Men a tout sa, m te toujou rete an silans, m te toujou rete an silans, men m pa t demontre sa. Ok, kounye a, aprè diskisyon ant ou menm ansanm avèk pè a, di nou ki antant ki te vin genyen? Wi, aprè sa, lè dosye, aprè sa, lè ke mwen fè tout demach bò kote mesye an, mwen te ekri l yon lèt. Kounye a, aprè, lè l wè lèt lan, li rele m. Aprè sa, li pale. Aprè sa, li di m ke ba l yon ti tan. Lè sa, se te mwa davril, nan jou fèt Pak. Li di m ba l yon ti tan. L ap reflechi sou sa. Aprè, vrèman vre, m ba l yon ti tan. Aprè, m wè l pa janm di m anyen ankò, mwen menm m fè demach, m ale kote evèk lan. M ale kote evèk lan plizyè fwa. Nan dènye repons ke evèk la ban m, li di m ke li pale avèk mesye an. Mesye a menm di l ke l ap jere sa ansanm avèk demwazèl lan. Efektivman, jou pase, mwa pase, li pa janm di anyen. Mwen menm ki wè ke mwen viktim, m di ke sa p ap pase konsa. M di ke m pral depoze dosye nan kabinè denstriksyon. Etan done ke mwen te pran avoka, avoka te ede m nan tout sa, vrèman vre, li depoze dosye a mwen nan kabinè denstriksyon. Aprè, lè ke yo vin okouran de tout sa, kounye a aprè te vin gen arive plizyè prèt ki te nan antant lan, paske yo di ke menm mesye a di tou se antant lan k ap bon pou li, menm tankou frè l yo ki plizyè prèt ki te nan antant lan ki di ke se antant lan k ap bon pou li, e anplis tout pwòch li yo tou di ke se antant lan k ap bon pou li. Aprè vin gen yon antant ki fèt. Aprè sa yo di ke y ap bay demwazèl la tan, yo te di ke y ap bay 40 mil, kounye a yo vin bese 25 mil pou n arete 15 mil. Ki kote antant lan te fèt? Nan ki lokal? Antant lan te fèt nan Kay Lwa Petèz. Kay Lwa Petèz. Men èske pè a li moute sou pwòn legliz li di l bay 25 mil la deja? Èske ou menm ou sètifye 25 mil sa deja rive likid nan men w oubyen se sou kont an bank ou? Li sou kont an bank mwen. Jiska prezan kòb sa li tout la? Wi, li la. Aprè fin fè envestisman sa a, èske l dakò pou l bay rès kòb la? Èske se konsa se kòb la li pa reponn pou l bay ki fè ou menm ou met dosye a deyò? Men kòm m pa konnen tout fason ke y ap aji an, se sa ke mwen panse. M santi ke se rès kòb la yo pa vle bay. Se sa fè ke yo arive sal imaj mwen, yo arive lapide, yo arive ap chache pou yo fè m pa anyen nan sosyete an, se sa k fè ke yo arive rive nan stad sa. Men etan done ke se menm pwòp pwòch yo ankò ki te mande pou yo te gen yon resi kay notè, kote ke yo te bay tan lajan, ke kote ke yon pwòch li siyen, mwen siyen ke pou tèl moun, pou tèl zak moun nan fè. Etan done ke yon moun ki di ke li pa fè anyen, etan done ke li te gentan vèse yon nonb dajan epi tou, san ke li pa fè anyen, pwen dentèwogasyon. E anplis tou, moun nan di tou, moun nan toujou vin sou tab lakay li pou l manje. E li di ke l pa janm di anyen. Sa vle di yon moun ki vin chita sou plato chak jou pou manje. E ou di ke l pa janm di, ou pa janm di anyen. Pwen dentèwogasyon. Èske ou gen prèv kote ke pè a te voye lèt ba ou e ou te ekri l, ou ankò papye ki te siyen kay notè, de prèv tou kote gen moun ki menase w, ou gen prèv sa yo? Li voye papye ban mwen. Alò, ou di gon papye kay notè li siyen, ou t ap montre nou la, èske papye sa yo nan men w menm? Wi, li nan men m. Papye kay notè a nan men m. Èske ou fè papye sa a tou deja depoze devan jij lan tou? Non. Poko gen apèl ki fèt devan jij ditou. Pou kounye a, di m, nan ki dimansyon dosye a ye lajistis? Ki kote? Koreksyonèl? Kabinè denstriksyon? Pou kounye a, pou mwen menm, dosye an Ap fè chemen. Ap fè chemen. E gen menm otorite jistis lan ki te ekri m, ki ban m apèl, ki ekri m ke m gen mesaj ansanm avèk li kote ke li t ap mande m èske l kapab wè m lakay li pou l jwenn yon antant de sa. Otorite. Men ou menm èske antant sa ou pa dakò pou antant, kote ou vle rive avèk dosye sa menm? Èske se kòb la pou pè a bay oubyen ou vle yon lòt bagay ankò? Mwen vle kòb la bay e m vle ke pou m jwenn jistis mwen. Èske se kòb la ki pè a pat ko bay ki fè ou pran laprès oubyen èske ou santi vi w menase? Wi, m santi vi m plis menase.